Les amis, bonjour. Je souhaite que tout se passe pour le mieux pour vous. Jodi a se mèkredi, se 20 septanm 2023. Se yon onè e yon plezi chak fwa nou gen chans pou nou fè yon ti pale avèk ou sou chanèl sa ki se Pon de Rankont. Chanèl enfòmasyon, fòmasyon, distraksyon. Jodi a nou pral pale ansanm sou yon kesyon ke Josnel Dorlean te poze nou. Ki diferans ki genyen antre kò, am e espri? Nou pral pale de bagay sa. Genyen lè dikotomist ki kwè ke lòm nan genyen de pati, kò, am. Les dichotomistes. Si w fèk rankontre mo sa, pa enkyete w, donk n ap mete li an deskripsyon, w a wè kòman li ekri epi ou kapab fè rechèch sou li si w vle. Il y a aussi les trichotomistes. Les trichotomistes, yo menm yo kwè ke lòm nan genyen twa pati. Donk, moi, je suis un trichotomiste. E nou va wè twa pati de lòm. Lè n ale nan Labib, Apôtre Paul li menm se yon trikotomist, li di ke Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même de tout votre être, l'âme, le corps et l'esprit soient conservés irrépréhensibles lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. 1 Thessaloniciens chapitre 5, le verset 23. Donk, Pòl site twa pati yo. Donk, Pòl se yon trikotomis. Kòman twa pati sa yo, yo menm, yo konpoze lòm nan? An nou pran lòm an swa. An nou pran pati, premye pati a ki se moun. Kisa kò a ye? Kò a se yon mas fòme de pousyè. Trè enpòtan. Gen moun ki ka pa dakò, lè moun nan gade kò li, koulè li, pozisyon sosyal li, pozisyon ekonomik li, li ka di ke bon, e mwen m pa pousyè mwen menm, e pa mwen menm. Men gen yon kote nou pral dakò, se lè ke nou tout kouche nan yon sèkèy, n ap retounen kote nou te sòti a, n ap dakò ke nou se pousyè. E kò. Selon Jenèz chapitre 2, vèsè 7, li di ke Bondye pran pousyè tè, li fòme yon mas, li fòme yon stati, pa egzanp, epi li soufle lavi, lespri li ladan l. Kounye a, ann ale nan mo ki rele tè. Paske nou wè, non moun nan rele Adan. Lè n ale nan mo ebre ki pale de tè, nou jwenn se Adama. Adama, epi lòske Bondye pran tè a, li kreye moun nan, li rele l Adan. Kisa sa vle di pou nou? Kisa sa esplike? Sa esplike il y a une relation de complémentarité entre le sol et l'homme. Ban mwen di bagay sa ankò. Il y a une relation de complémentarité entre le sol et l'homme. Youn pa ka fonksyone san lòt. Ni lòm, ni tè, ni tè, ni lòm. Se menm jan yon moun ki gen yon timoun li rele, moun nan rele Jak, epi li fè yon ti gason li rele l Jakson. Li leve non papa l. E menm jan Adan leve non kote l sòti a, Adama, Adan. Trè enpòtan. Donk la nou wè lòm nan, premye pati kò a menm, se pousyè. Dezyèm pati, am oubyen nanm. Nanm nan, se li menm, nou te ka rele ògàn de fonksyonman di kò. Se li menm ki ede kò a fonksyone. Se sa k fè nou rele l ògàn de fonksyonman. Li dekwa, li fè kò a lejè, paske kò a pou kont li, se yon mas ki trè lou. Nanm nan ede kò a pou l leve, pou l deplase. De yon lye ak yon lòt. E nanm nan, ki fè kò a lejè, ki fè w ka leve kò a pou pati avè l. An? E pa kò a k leve non k pati non. Se nanm nan ki leve kò a, yo pati. Ban m ba w yon egzanp. Ou konn kouche nan nwit w ap dòmi. Epi, ou bezwen leve, ou pa ka leve, gon bagay k ap peze w, bagay la peze w, ou di, donk, gon espri oubyen yon demon, oubyen yon dyab, jan w ka di li, ki vini k peze w. Se pa ni espri jan w di la, ni pa ni demon, ni pa ni dyab. Se nanm nan ki te ekate kò a pandan yon ti moman, donk nan moman ou reveye a l pa gentan moute sou kò a. Ou santi kò a lou, li pran yon ti reta jiskaske li moute sou kò a, ou leve. Paske kò a trè lou, ou santi, e la ou santi ki pwa kò w gen. Donk, chak moun ki konn nan sitiyasyon sa konn santi kòman kò l lou pou l leve. Paske kò a pa gen nanm nan ladan l. Espri a nan kò a, men nanm nan pa ladan l, ebyen, moun nan pa ka leve, li konprann se yon demon ki vin peze l. Swa yon dyab, jan yo ka di li. E poukisa m di nanm nan pa sou kò a? E paske nanm nan, m te di li imòtèl, li pa ka mouri, li pa ka dòmi tou. M panse ke se premye fwa ou ka tande mo sa m di a la wi. Nanm nan pa ka dòmi. Li pa dòmi. Lè w kouche w ap dòmi, nanm nan li menm, li ekate kò a, li kèlkepa, swa nan kay la. Pafwa nanm nan menm konn pran lari l al fonksyone byen lwen. Ou dòmi ou wè w byen lwen, kote w kouche a ou wè w byen lwen, swa nan yon lòt peyi, nan yon lòt andwa, se nanm nan ki deplase, ki ale. Pase nanm nan, li pa dòmi. Men nanm nan fè yon entèvansyon rapid, donk kou bezwen leve li gentan konnen pase gen rapò antre li e kò a, rapidman pou l moute sou kò a. Men, li konn pran kèlke segond, li pa gentan moute pou l rann kò a lejè, epi pou leve, ou santi kò a peze, kò a lou, w ap goumen. Kò a pa kapab. Jiskaske nanm nan antre sou li, kò a vin lejè, li leve, paske se li ki leve kò a. An nou pran espri a. Espri a li menm, c'est l'organe de la formation du corps. Espri a, c'est l'organe de la formation oubyen l'organe de la communication. Ou wè sa m di? Swa organe de la formation, paske lè kò a ta fòme, al fòme avè l, oubyen organe de la communication. Se li ki di w men sa k ap pase nan kò w. Pa egzanp, ou gen dwa nan lari, ou frape pye w. Se espri a ki fè w konnen kote w frape a. Yon pikan pike w nan pye w, anben se espri a ki di w e nan pye w, e nan pye goch ou oubyen nan pye dwat ou pikan pike w. Lè ou santi yon doulè nan kè w, nan do w, nan kèlkeswa pati nan kò w, se espri a ki di ou, men kote k ap fè w mal la pase li menm, se sa l fè nan kò a. Donk, li kominike tout kò a. M pral di yon bagay ki trè fò. Nan jaden an, lè Bondye kreye lòm nan, l mete de pati nan lòm nan. Le corps et l'esprit, men kò a pa t gen, kò a pa t gen nanm ladan l. Swa am oubyen nam oubyen nanm, jan nou ka di li. Kò a pa t genyen yo. Kò a pa t gen nanm nan, li genyen espri paske Bib la di ke Bondye soufle lespri oubyen soufle lavi nan lòm nan. Men kò a pa t gen nanm. E sa k fè moun yo pa t ka konprann si yo toutouni. Trè fò sa m di a la. Moun yo pa ka konnen si yo toutouni, men yo kapab fonksyone san pwoblèm. Se pandan yo manje pyebwa ki fè moun konnen byen ak mal la, yo vin gen twazyèm pati a ki se nanm. Lè sa a, yo vin konprann ke yo toutouni. Men oparavan, yo pa t konnen. Ok? Yo pa t konnen, men yn fwa ke yo manje, donk, yo vin gen yon endepandans entèlektyèl, ki fè yo konnen ke yo bezwen gen rad sou yo, paske kò a, li pa gen rad sou li, men oparavan lè yo te gen de pati, kò avèk espri a, yo pa t konnen. Ban m ba w egzanp ki pi klè. Yon moun ki malad pa egzanp. Li malad, li kouche, epi ou kite l kouche w al kay yon majisyen oubyen yon bòkò oubyen yon gangan. Lè ou rive ou jwenn nanm moun nan la. Epoutan, moun nan kouche lakay. Èske l pa gen souf sou li? Wi. Li gen souf, men li pa gen nanm nan sou li. Lè sa l ret de pati, le corps et l'esprit. Men nanm ni mare on lòt kote. Trè enpòtan. Sa nou di la? Ou ale kay on majisyen, ou jwenn nanm moun nan la. Poutan ou kite moun nan kouche lakay. Lè sa moun nan gen de pati. Li genyen le corps et l'esprit. Lespri moun nan, li pa pou li. On bòkò, on malfektè, ka pran nanm yon moun, li pa ka pran lespri moun nan. Lespri a e pou Bondye. Kèlkeswa w te bòkò, kèlkeswa ou te kretyen, kèlkeswa kwayans ou, lespri w se pa pou ou, se pou Bondye. Lè ou mouri, Bondye pran sa nan men tout moun. E pa pou san rezon non. Lè Jezi sou kwa li di, Je remets mon esprit entre tes mains. Ou konn sa sa vle di? Se Jezi ki mande pou l mouri. Kwa a pa ka touye l kote li a, men li mande mouri a li menm. Paske li konnen depi lespri a kite kò a, donk kò a dwe mouri. Ou wè egzanp lan? Nanm nan ka pa sou kò a, kò a ap viv, men depi espri a pa nan kò a, kò a ap mouri paske se li menm ki kenbe kò a an vi. E pa nanm nan ki kenbe kò a an vi, men se lespri a. Lè Jezi di sa, li mouri. Paske l di, Je remets mon esprit entre tes mains. Li voye lespri a ale pou l ka mouri. Trè enpòtan. E pa pou granmesi non. M di l deja. Lè w al kay gangan w jwenn moun nan lakay li, nanm nan epi kò a lakay la, l gen lavi ladan l. Wè, li gen lavi. E menm lè moun nan konn te ka fè yon pakèt tan l pa janm mouri malgre nanm ni yon lòt kote, li te ka pa janm mouri non. E sa k fè majisyen an konnen lè sa, sa l fè? Li rann kò moun nan, e kòmsi li gen yon pwodui lakay li, yo konn sa l ye, yo yon ti jan entèwonp lavi a nan moun nan. Yo retire lavi a nan moun nan, oubyen espri a nan moun nan, yo fè l pase yon lòt kote nan kò moun nan. M pa twò konn bagay sa, m pa pral twòp ladan li. Pou ka konnen moun nan mouri. Epi ou menm, ou pran moun nan, w ale, w antere l. Kèlkepa, y ale yo pran l. Paske l pa t mouri. E menm lè l rive lakay yo a, li kontinye pa mouri. Si moun nan t ap viv 70 an oubyen 80 an, li te mouri a 40 an, l ap viv 40 an, rès 40 an lakay ougan. Paske Bondye poko pran lespri li. Sa m ap di a la ougan ou konnen li. Moun nan te gen 40 an, mouri a 40 an, li t ap viv 80 an, l ap viv lòt 40 an lakay ougan an, jiskaske Bondye fè apèl avèk lespri lòm nan, paske lespri a toujou nan lòm nan. Toutan ou gen lespri nan ou, ou pa mouri. Se lè pou lespri a ale, lespri a ale, lè sa a, kò a vin mouri. Men, m te di nanm nan li menm li pa ka mouri. Donk, gangan oubyen bòkò a kontinye kenbe nanm moun sa. Donk, sa vle di lòm nan gen 3 pati. Nanm, ki se le bon fonksyonman di kò, ki rann kò a lejè, ki rann kò a fonksyone. Li se yon pati imòtèl. E il y a le kò, ki se yon mas trè lou, ki fòme avèk pousyè. Il y a lespri, ki se la kominikasyon jeneral di kò, ki endike kò a, lè l deplase, men kote l prale. Ki dekò a, si l ap fè yon bagay, men kòman pou l fè l. Ok? Trè enpòtan. M swete nou byen konprann. E si nou gen kesyon, poze kesyon yo. E nan kòmantè yo, n ap tounen pou nou reponn kesyon yo toujou. E se enpòtan. Nou te kontan pou nou pale avèk ou maten an. E pa bliye mwen se Jean Claude. E si ou poko abòne avèk chanèl nou an, donk abòne, pataje l pou lòt moun ka rive jwenn chanèl sa a pou ede nou, pou nou gen yon kominote. Donk se sa a nou ka mande ou. Mwen te kontan pale avèk nou, mwen swete nou va genyen yon bòn joune. Ke Bondye kapab beni nou. N ap kontre nan yon lòt videyo. Babay.